sa. Se Bondye k konn ouvri pòt, se li ki konn fèmen pòt. Alò si m pa depandan totalman de Bondye. Alelouya. Alelouya. Pastè, èske w konprann? Si nou pa depandan totalman de Bondye, gen kèk bagay nou p ap jwenn nan men Bondye. Fòk nou konsekan aux actions que nous faisons, à nos décisions, pou nou mete yo devan le Seigneur. Alò, lépre sa, ou ex-lépre sa, ou panse se fou l fou? Bon, ou ta panse gen de twa ki ta di, a, ban m fè menm bagay avèk ou. Non, menm. Alelouya. Gon chan ki di, menm si m ale sèl, toujou m ap swiv li. La croix devant moi, le monde derrière moi. Epi m pa bezwen moun mache avèk mwen. Menm si m poukont mwen, m ap mache dans la direction du Seigneur. Se sa pou nou vle. Pandan l ap tounen, l ap bay Bondye glwa, l ap louwe le Seigneur. E nan meditasyon, mwen di, men l'histoire nous fait connaître, nous fait comprendre qu'il y a une cloche. Et c'était peut-être la raison pourquoi Jésus dit aux 10, allez vous montrer au sacrificateur. Parce que le sacrificateur a l'autorité de enlever la cloche à la cheville. Mais celui-là, il ne s'est pas préoccupé du sacrificateur pour retirer la cloche, il est retourné avec la cloche. Oh, alléluia. Se kòmsi klòch la tounen tout ben nan. Fò m bay Bondye glwa, epi klòch la la, diling, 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 epi l ap bay Bondye glwa. Ou konn kisa klòch la ye? Klòch la se temwayaj la, wi. Oh, Jezi. Klòch la se temwayaj la ke li ye. Fò m tounen men avèk yon temwayaj. M pa tounen pou m di, pou m fè moun konprann ke Bondye te toujou la, Bondye te toujou avèk mwen. M pa janm fè peche, mwen menm, mwen clean, m pa gen anyen k mal nan mwen, m pa soti, bon, m ne nan yon fanmi kretyèn, m pa janm peche nan vi m. Si w betize, menm sou dlo m ka mache. Nou tout la, nou gen yon temwayaj. Nou tout la gon kote nou soti. Nou tout la nou sonje ke si se pat pou Bondye, petèt se lopital nou ta ye. Nou tout la nou konnen ke si se pat pou Bondye, petèt se sis pye sou tè nou ta ye. Men piske le Senyè di yon bagay, piske le Senyè chanje, li vire bagay yo nan lavi nou, e poutèt sa nou la toujou. Alelouya. Alò menm avèk temwayaj la, tounen ak temwayaj la, tande. Temwayaj la se pa sèlman pou ou, men se pou moun ki bezwen tande temwayaj ou. Paske pa ton temwayaj, gen yon lòt moun k ap sove. Pa ton temwayaj, gen yon lòt moun k ap jwenn espwa. Alelouya. Gen yon lòt moun k ap kwè ankò. Par ton témoignage. Jésus dit à cet homme, mais je suis sûr que j'avais guéri 10 personnes. Comment se fait-il qu'il y a seulement cet étranger qui revient pour donner gloire à Dieu? Comment se fait-il que c'est seulement une personne qui décide de revenir pour donner gloire à Dieu? Et là, laissez-moi prendre une pause là. Parce qu'on vit dans un temps où on préfère la main de Dieu plutôt que une relation avec Dieu. On préfère ce que le Seigneur peut faire pour nous plutôt que juste nous approcher de sa présence. Le psalmiste David dit, je préfère un jour dans tes parvis plus que 1000 ailleurs. Je voudrais habiter toute ma vie, alléluia, dans la maison de l'Éternel. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. J'ai seulement besoin de temps dans ta présence. Se sa ki fè m vini nan tan de jèn. Se sa ki fè m vini dans les temps de prière. Se pa paske m bezwen plis benediksyon. Se pa paske m bezwen yon gran kay. Se pa paske m bezwen yon pi bèl machin. M bezwen prezans ou, Senyè. E sa sèlman m bezwen. Konbyen moun ki gen menm santiman avèk mwen? Se sa sèlman mwen bezwen. M bezwen prezans ou. Prezans ou ban m lajwa. Oh, alelouya. Prezans ou ban, oh, gloire à Jésus. Prezans ou ban m lapè. Alelouya. Il dit, je vous donne la paix, je vous laisse ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Si w gen twòp kòb, ou gen dwa gen difikilte pou dòmi aswè a. Men puisque le Seigneur c'est ta paix, ou kouche, ou dòmi, ou wonfle menm. Parce que le Seigneur est ta paix. Bezwen Bondye plis ke sa men. Salomon a préféré la sagesse plus que la richesse. Le Seigneur a dit, parce que tu m'as demandé ça, m pral konble w avèk richesse. Recherchez premièrement le royaume et sa justice, et toutes autres choses viendront par la suite. On doit chercher premièrement une relation avec le Seigneur.